Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo. Ebyen videyo sa se konsènan Roody Roodboy. Kisa k pase avèk Roody Roodboy? Poukisa tout moun ap pale Roody Roodboy mal konsa? Kisa Roody Roodboy fè? E ki sitiyasyon ki mete Roody Roodboy kote ke li a la? Donk se de sa nou pral pale nan videyo a. Pa bliye abòne chanèl la, kòmante, gade ti videyo sa si w poko konn kijan pou w abòne chanèl la. N ap tounen touswit pou n ka ba w plis detay, plis enfòmasyon sou kesyon oubyen sou aktyalite a ki se Roody Roodboy. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la. Si w poko fè sa, n ap envite w fè sa kounye a pou w kapab rantre nan gran fanmi Pam TV an. Donk, jan nou te di l avan an, se Roody Roodboy, se konplètman Roody Roodboy nou dedye videyo sa. Kisa k pase avèk Roody Roodboy? Poukisa tout moun sa yo ap pale Roody Roodboy mal konsa? Poukisa tout moun sa yo ap di se Roody Roodboy ki rantre avèk maladi a tou sa? Donk, kisa k pase? Nou pral esplike w an detay, nou pral esplike w kisa k pase e kijan bagay yo ye. Èske Roody Roodboy gen rezon oubyen èske Roody Roodboy gen tò? Jan anpil moun ta fè konnen l. Donk, sa k pase se ke atis la te gen yon pwogram pou lè l jwe a Pari. Donk, a Pari, atis la te genyen pou lè l reponn nan yon pwoblèm, nan yon pwogram ki te gen Roseval avèk li menm epi yon lòt atis ankò, DJ. Donk, sa k pase nan moman an, Lafrans potko fèmen, vwayaj yo potko koupe, tout bagay potko fèt. Men, nou konnen ke avan pwogram yo lanse, yo toujou peye atis yo. Yo toujou bay atis yo yon kòb, yon kantite kòb. E lè atis la konfime l, yo remèt li kantite kòb la. M pa konn kijan dil la te fèt, si se tout kòb la yo te bay atis la oubyen se pa tout. Men pa bliye ke Roody Roodboy li menm li viv de mizik. Sa vle di san mizik, Roody Roodboy sanse pap viv, sanse pap fè kòb, paske atis la pa gen anyen ankò l konn fè, pa gen anyen ankò ke l aprann, pa gen anyen ankò ki ka fè l antre kòb. Donk, atis la li menm, menm nan moman an, se ke kowona te gentan ap fè ravaj an Chin, kowona fèk antre an Itali, men l potko etale l konsa an Frans. Donk, atis la te twouve ke jan sistèm nan ye a oubyen jan bagay yo ye a, si mèt pwogram nan pa cancel pwogram nan, li menm, li gentan gen tikè l ki fèt deja, se yon pwobabilite oubyen se yon risk ke l ka pran pou l ale, paske depi yo poko cancel, depi Lafrans toujou ap fonksyone, pa bliye ke avan ke Roody Roodboy ale, Lafrans potko fèmen. E tout vòl yo te gentan oke. Donk atis la pran risk, li ale. Men risk atis la pran se paske nèg yo potko cancel pwogram nan. Donk sa k vin pase se ke Roody Roodboy rive Lafrans e li fè yon foto kote ke li poste sou Twitter pou l di Paris je suis là. Donk se foto sa n ap gade nan ekran la ki pral fè tout buzz, ki pral fè tout aktyalite nan moman an la jan n ap gade l la la. Pifò moun ki ap kritike Roody Roodboy yo se aprè foto a yo di yo te avèti atis la, yo te di atis la pa ale, yo te di atis la tou sa. Men pa gon moun vrèman ki kapab vin avèk yon prèv avan pou l di ke m te di Roody Roodboy pa al nan pwogram sa. Paske e pa tout moun ki te konn pwogram nan, paske pwogram nan pa t yon pwogram Ayiti. Pwogram nan se yon pwogram an Frans, se pifò moun ki te konn pwogram nan se moun an Frans. Donk si te gon moun an Frans ki te gentan di atis la pa ale oke nou ka konprann sa. Men moun Ayiti yo se lè Roody Roodboy fin poste foto a li di Paris je suis là e lè sa moun yo konbe ap kritike y ap di sesi. Nou konn kijan Ayisyen emosyonèl. Donk sa k vin pase, lè atis la rive, atis la vin rann kont ke pwogram nan pa ka fèt ankò paske gouvènman an soti yon nòt. Se lè atis la fin rive, e Emmanuel Macron ki se prezidan Lafrans lan, soti yon nòt pou l di ke pwogram nan, tout bagay cancel, ou pa ka gen plis ke 10 moun oubyen 2 moun ki reyini yon kote tou sa. Tout bagay oblije fèmen, lekòl, lopital, inivèsite, tout bagay fèmen. Enben se lè sa a Roody Roodboy vin rann kont ke pwogram nan otomatikman oblije cancel. Donk, atis la, kisa atis la fè? Atis la te gen pou l pase Gwadloup pou lè l pèfòme, li tou pran yon vòl, li vole, li vwayaje Gwadloup. Otomatikman atis la rive Gwadloup, mwen pa konn kijan pwogram nan pase, mwen pa konn si atis la te jwe Gwadloup tou. Men pa bliye ke nan moman ke atis la t ap vwayaje a, li te an kontak avèk moun nan avyon yo. E lè l rive an Frans tou nan èpòt la tou, li te an kontak avèk moun tou. E se pa tout moun ki renmen, ki nan moman an te konn met kach nen, ki te konn pwoteje tèt yo, met gan tou sa. Donk se yonn nan rezon tou ki petèt te kapab fè atis la pran. Viris la nan moman an. Kisa k vin pase? Kisa k vin pase, se ke atis la otomatikman vin Gwadloup, kounye a la, m pa konn si pwogram te cancel, nou pa konn si pwogram te fèt, atis la tou rantre Ayiti. Nan rantre atis la rantre Ayiti, genlè atis la vin gen malèz, li pa santi l byen, li rele anbilans. Lè yo teste atis la, atis la pozitif nan viris la. Donk, kisa k vin pase? Otomatikman, atis la teste pozitif, atis la oblije tou an karantèn avèk tout fanmi l paske l te gen kontak avè yo lè l te vini an. Ebyen, se sa k vin pase. E èske atis la gen tò oubyen èske atis la gen rezon? Donk, nou menm nou ap di ke atis la kapab gen tò yon kote, men l kapab pa gen tò yon kote. Kote mwen menm m ap bay atis la tò, se paske an Frans nan moman an te gentan gen kèlke moun ki te gentan enfekte e atis la te gentan konn sa tou. E m menm kwè pwomotè yo oubyen pwodiktè yo te gentan konn sa tou. Donk te kapab gen yon posiblite pou atis la rekontakte pwomotè a pou l mande l, mesye kisa k ap fèt, nou oblije cancel bagay la, oubyen kisa n ap fè, èske n ap ranvwaye sa pou yon lòt lè. Se sèl tò sa m bay atis la. Kote ke m pa bay atis la tò, se paske atis la te gentan gon desizyon l te gentan pran, pa bliye si se yon kontra l te gentan siyen pou l ale. Donk atis la nan moman an tou, te ta sanble santi ke an Frans potko afekte oubyen an Frans pa t gen twòp ris. Atis la te tou senpleman wè fò l al ranpli kontra l la ke l te gentan siyen an, epi tou senpleman leve l ale. Men fò m di nou ke nenpòt moun nan ka malad, nenpòt moun nan ka gen maladi sa, se pa yon bagay ki fèt sèlman pou moun ki mal oubyen pou moun ki atis oubyen pou moun, nenpòt moun nan ka malad avèk maladi sa. Kesyon bagay moun ap di ke e maladi a pa fèt pou blak, maladi a e sèl pou moun, bon, m panse ke Roody Roodboy ka konfime nou sa, Roody Roodboy ka montre nou ke maladi a pa sèlman la pou moun nwa, pa la pou moun blan, men la pou moun nwa tou. Pa yon kesyon de koulè, tout moun ka enfekte avèk maladi a, paske se yon viris li ye, e viris la kote l chita, se nan lestomak w lè l chita. Donk, pou mwen menm, Roody Roodboy, se yonn nan bèl atis, yonn nan pi bèl atis ki genyen nan etchemay la. Li merite plis respè, li merite plis atansyon ke sa nou ap fè la yo. Dayè bagay la gentan pase, li pase nèt deja, li pa ka fè bak sou li, li pa ka retounen sou li. E m panse tou si atis la t ap gen pou l pran yon desizyon, li pa t ap janm al pot tèt li ale pou l vin enfekte avèk maladi a. Atis la t ap toujou konnen ke fòk li pwoteje tèt li, fòk li pa pati. Donk, se yon mank de konesans oubyen yon mank de mwayen oubyen mank de kominikasyon atis la ki fè ke li al an Frans epi li arive enfekte e vin avèk maladi a an Ayiti. Donk, pou m byen di nou, Roody Roodboy pa sèlman grenn moun ki enfekte. Donk, te gen yon lòt moun ke yo te jwenn, yon bèlj ke yo te jwenn ki enfekte pa maladi sa. E menm maladi sa, e Roody Roodboy enfekte a, moun nan te gentan enfekte nan peyi l tou avan ke l te rantre. Donk, poukisa se Roody Roodboy tout moun yo ap kritike? Poukisa tout moun yo ap di se Roody Roodboy ki rantre ak maladi a? Fò m fè nou konnen tou, maladi a t ap toujou rantre nan nenpòt sans. Poukisa? Paske nou pa gen kontwòl vrèman sou fwontyè nou yo. Nou pa gen kontwòl vrèman sou èpòt nou yo. Nou pa gen kontwòl vrèman sou tout sa ki ann Ayiti yo. Nou gen yon Leta ki pa responsab. Nou gen yon Leta ki pa gen kontwòl anyen. Imajine w, bato rantre jan yo vle. Bato dedwane jan yo vle, moun k ap travay nan bato e moun yo ye tou. Yo ka malad tou. Lè moun sa fin dedwane epi yo di okenn vwayaj pa fèt, li p ap tou ret nan peyi a, pa t ap toujou gen, t ap toujou gen ka. Men sof ke, si Leta te pran responsablite l byen bonè, jan tout moun t ap avèti l la, t ap gen mwens risk pou maladi a rantre. E lè maladi a t ap gen pou l rantre a, li t ap gentan two ta, t ap gentan gen yon remèd ki la oubyen k ap tann pou tout gerizon fèt imedyatman. Men nan moman la a m ap pale avè nou la, poko gen okenn remèd konkrè. Tout moun yo se yon sipozisyon, se tèl bagay ka bon, men ki medikaman ki te bon pou tèl maladi, ann eseye l sou sa. Donk jiskaprezan, poko gen yon nòt ofisyèl ki di ke tèl maladi, men ki medikaman k gentan bon pou li, nou pa bezwen enkyete nou, nou tout ap geri, men kisa k pase. Jiskaprezan, se pwobabilite ki ap fèt. Donk, eseye konprann atis la, eseye konprann, eseye mete w nan plas atis la, paske si w te nan plas atis la tou antanke atis, ou t ap toujou al chache degaje w, paske se li w konn fè. Pa bliye kite avi pa w, di kisa w panse de sitiyasyon Roody Roodboy la, kisa w panse de vwayaj ke l te fè, èske l te gen rezon pou l fè l ou pa, oubyen èske ou wè l menm jan avè m ke se lè atis la fin poste foto a, tout moun yo kritike l. tou sa. Pa bliye kòmante, pa bliye abòne chanèl la, pa bliye kite avi pa w. Tchaw!